La persévérance, c'est ce qui rend l'impossible possible, l'impossible probable et l'improbable réalisé. Vin Direct TV Show kòman fè chemen sou tout teritwa, tout rezo yo, se yon sèl. Pa gen de, pa gen twa. Show sa nou fè l pou nou amize w, pou nou chase strès lakay ou, pou nou enfòme fòme w de pèsonalite piblik yo chak jou pi plis. N ap remèsye Demal Production ki rann show sa posib jodi a. Madara Joseph ki toujou la pou show sa. Avèk tout lòt zanmi ki toujou ap ekri nou. Mezanmi, show ap toujou la. Vin Direct TV Show p ap janm kanpe. L ap la, l ap toujou la. A chak fwa w fin gad show sa, ou gen devwa pou pataje l. Bay yon zanmi w, bay yon fanmi w. Mande fanmi an, mande zanmi an follow li sou YouTube, sou Facebook, sou Instagram. Vin Direct TV Show. Non pa m avan tou, se Manno Debo. E jodi a m gen yon envite sou plato a. Yon envite ki pase de prezantasyon deja. M p ap pale de li twòp non, se li ki va pale de tèt li. Li se yon komedyen, li se yon chantè, li se yon ekriven. Kisa l pa ye ankò? E la li pral pale de tèt li. Se uityèm atis, uityèm komedyen ki pral pase sou plato sa. Sou plato Vin Direct TV Show, Joe Time. Mèt Bitrès la? Wi. Ou gade lè. E ou ka met gabèl la dèyè. Sa k ap fèt zanmi m? Anfòm. E m ap salye tout moun an jeneral, tout fanatik Vin Direct TV Show. Fò n konnen show sa e show pa m li ye. Lè l t ap kòmanse a m te la, ok? M pa vle okenn moun panse. Lè l ap fini an. Lè l ap fini an m la. W ap la. Konprann? Joe, ak ki santiman jodi a sou plato avè nou? E brother, m tèlman kontan man, mwen la. M swiv show a, tout moun. M swiv Kòk, Sayou, Papy-G, yon pakèt moun. M swiv yo. Yo, man, m renmen show a, man. Show a gen anpil bagay m pa t konn de moun, m vin konnen. Gen bagay, m p ap ba w manti, Makòk chak jou, m pa t konnen yo de li. Sayou, gen bagay m pa t konnen. Papy-G, m vin konnen, man. So, m panse show a se yon bèl inisyativ, kenbe konsa, man. Demal Production, avwe verite a. Avwe Verite se yon ribrik kote nou pral entèwoje atis la, moun ki sou plato avè nou an. Nou pral poze yon seri de kesyon, e kesyon sa a, nou konn repons yo deja. Men ou menm, ou pa konn repons yo. E si gon kesyon nou ta poze l, ou ta pa ban nou verite a, nou toujou di sa, kite yon ti kòmantè, oubyen ekri nan 849 651 44 40 12. 849 651 40 12 pou di Manno Lebeau, Joe pa reponn verite nan kesyon sa a. E men verite a, m ap poste l pou ou sou Instagram show a, sou Twitter show a, sou tout kote pou Joe wè ke kite yon manti nan show sa a. Joe, ki vrè non w? E vrè non an se Joseph Ulysse. E mwen se nèg Okay, natif natal. Alèz. E la m fèt. Basically, m grandi Okay, Pòtoprens. Apre sa, m fè Etazini, men. Ki laj ou menm? E, yo. Jodi a, wi. A jodi a. Jodi a, jodi a. E, pa ban mwen. Non, pa mwen gwòsè non, Joe. Non, li laj. Ki dat ou fèt? Ok, m fèt 19 mas 1980 la, 19 mas. Sa ba w konbyen? Sa ban m 39 an. Sa vle di ki laj ou? Di m laj la. Joe, e di m laj 39 an? 39 an, wi. Jèn ti gason. Jèn blòdè. Fèk ap pouse. Wi, oh, ba, ba. Fèk ap pouse anpil la. Pafwa, trè souvan. Ki manje prefere w menm? E, monchè, mwen, m se yon moun ki varye selon kote m ye a, ki peyi m ye. Ok. Ou konprann? M se yon nèg ki adapte m a tout bagay. M ka Jeremi lay tonmtonm nan m jwenn m ap pran l. M ka nan nò m jwenn Okap m jwenn se diri avèk yon nwa yon bagay konsa. M ka, ou konprann? So, men lakay mwen, m konnen m renmen diri legim avèk vyann. Sa vle di pa di menm nan moun tou non. Menm nan moun tou non. Epi se menm bagay la, ou adapte w an fonksyon de rejyon moun yo ye. Bon wi konsa m ye, so m toujou vle. Koulè prefere w menm? E yo, m se yon nèg ki colorful, kankou m renmen gwo koulè menn. M renmen gwo koulè men wouj la, yo m gen plis tenis wouj, mayo wouj, kepi wouj. So moun yo di m se wouj but yo men depi m al nan store m wè yon rad m pran l menn. Relijyon prefere w? E an nou di katolik, paske se la, nan katolik mwen grandi, mwen te anfan kè, tou sa, ou konprann, so m te legliz, te nan koral, so mwen se yon katolik, Sonia. Ou renmen peyi ou ye a? E nou di Ayiti? Yes. Nou renmen peyi a man, but you know, nèg yo pa vle nou renmen l vre. Ou konprann? So kounya n ap vin renmen l an fòse, on renmen fòse. Ou konprann? So pafwa man nou laba, n anvi vin ladan lè vakans, lè desanm. An enjoy. But yo pa vle n enjoy nou menm. Ayiti, ki zòn prefere w lè w an Ayiti? E, of course, m se nèg Okay, mwen renmen So Maturin, e mwen renmen Okay anpil. Anpil jele, se lakay mwen. Ki modèl fanm prefere w? Lè m pale modèl fanm, ou konprann. Se vre, gen aspè fizik lan, aspè edikasyonèl la, men sa pa se aspè fizik la. Ki modèl fanm prefere w? Oh! Mwen renmen ti zwazo a. Ah! Mwen renmen bèl fanm. Mwen renmen bèl fanm. Joe, pa gen nèg ki pa renmen bèl fanm. Ou mande m ki fanm prefere m, mwen renmen bèl fanm man. Sèl bagay mwen vle nan fanm, mwen vle respekte tèt ou e respekte gason. Pa joure gason paske sa se yon kalite tout gason, mwen menm pèsonèlman mwen renmen. But, pafwa e pèsonalite a, men nou ka wè fanm nan gwo, li gen yon bèl pèsonalite, li sexy tou epi li, ou pa ka avè l. Men gwo an pou la, se pou sexy oubyen fat? E antre de. Ah Joe, pa confuse mwen. Yo, m pa confuse ou men antre de. So at the end of the day, depi fanm nan fòm bagay, you know, se gason. Nou renmen wè l. Zye nou kontanple sa. Ok. Animal prefere w? Monchè, m pa yon nèg ki twò renmen animal. Ok. Pitit mwen toujou ap mande m chen, bagay. Ok. M pa, I don't know man, m pa yon nèg ki, m pa gen pwoblèm avè yo tou. Ok. Men m pa wè mwen menm ki pral nan leve mache chen, netwaye bay chen. M tèlman gen bagay m ap fè so m pa vrèman, ke m pa gen pwoblèm a sa tou. Paske yo toujou di de moun nan pa gen yon animal lakay li ke l ap pran swen, ke gen de yon seri de sans responsabilite li pa gen lakay li tou. Dèfwa yo toujou di sa. Wi. Pèp k ap pale. E fab. Pafen prefere w? Yo, gon kwit m ap sèvi avè l la menm ki trè bon. E m gon nouvo pafen la menm, m pa ka bay non l paske m pa vle bay non l, li rèd. E depi m bay non l, yon moun eseye l, l ap kontan, m pa vle bay non sa. Ou pa bay non. Ou pa bay pri a tou. Ou bon, ou ka di yo kijan m santi bon la. Ah, pri non. Pri a pa anpil. Se paske se odè a, odè a ki rive sou mwen. Se yon pafen ki chè li ye, se yon pafen m kwè ki vann 320 dola, men ki pa chè, men ki rèd. Si m al ba yon moun li, m pa vle, paske m pako janm tande moun di yo pran sant li. Ok. Ok? Ok. So, m pa ka. Ou ban m de chantè prefere w. Chantè prefere w. W ap pale nan konpa oubyen an jeneral? Lè m pale de chantè, gen moun ki met tandans yo ant rapè, Non, men e gade moun ap chante li son chantè. Wi men, m ka nan machin mwen, si m ap tande konpa m gen moun pou m tande. Ok. E chantè. Nan konpa, w ap ban m de chantè prefere w. Nan rap, w ap ban m on chantè prefere w. Chantè a, m pap ok. Chantè prefere m renmen, but se pa, mwen renmen l anpil, mwen renmen, m ap ba w 2, men mwen menm ou konnen m gen djaz mwen, so si gon bagay pou l m ap vote. M konnen. M se yon nèg ki renmen Jude Jean, ok, m renmen Jude Jean, Réginald Cangé. Ok, m renmen 2 nèg sa yo. Ok. Men yo, Flev Katalòg se pa m, Flev Kata toutan. Men Joe, m pa mande w 4 moun, m mande w 2 moun Joe. Non, m di w, m ap pale w de chantè prefere men. Gade, si m mande w 2 moun, w ap ban m 2, pa nan pase. Ok. Oh, non, w ap ban m 2. Kata Flev. E de lòt tout bon la. Mwen di w, nèg sa m panse menm yo, bon, m pran 4. Non, jwèt la se 2 pa ki 4. Kata Flev. Gon rezon pou 2 nèg sa yo? Yo, I mean, you know, m toujou, m se yon nèg ki kwè nan team mwen, m kwè nan moun mwen, Ekip. Ekip. Ou chwazi pou ekip? M chwazi pou ekip Kata Flev, chantè pa m, zanmi pa m, baz pa m, tout sa. Gabèl, all day. Si m ta mande w 2 chantè ki pi hot nan game nan? Nan moman an, e nan konpa, nan moman an, m panse Medjy, Enposib se youn nan moman an. Ok. E kèt menm, Gracia, nan moman an, m panse misye hot. Ok. Misye fè vin dirèk epi misye fè yon lòt la k ap bat moun, so m panse. Yeah, yeah, m panse yeah. It's okay. Aya. Aya, aya. Depi w tande misye di it's okay, l ap pale de mwen. Period. Tande nenpòt bal, depi w tande it's okay, it's me. Laj la kòmanse antre sou Aya. Wi men, men, Aya, pff. Aya respè bò de fanm. De komedyen prefere w menn? De komedyen prefere. Kèt men, e pwoblèm sa menm plen. Non, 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 non. Joe, wè la, atann, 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 atann. Ou p ap konfiz mwen. M pale w de de komedyen, ou konn tout nèg ki komedyen nan game nan. M p ap mande w de nèg k ap jwe fim. M ap mande w de bon komedyen prefere w nan fim. Nan moman an? Nan moman an. Èske m ke pale jèn yo oubyen ansyen yo? Tout, la, depi se komedyen li, menm ke l te ansyen, menm ke l te jèn, ban m de, chwazi de, Joe. Kòk Letan Bicha. Men ekip mwen yo nou konnen, kèt Jiji, m gon pakèt moun, sa mare pye m. Ok, Jeff Oka, Jeff 3 wa, kèt men. Sa mare pye m. Joe, se pa lanmò k genyen, Joe. Se pa envitasyon m mande w pou w al nan veye. Papi G, oh! Kèt mesye. Joe, m pa mande w moun pou al pran plezi. Ok, m pran yon ansyen, m pran yon nouvo. Bicha, Kòk Letan. Pa gen pwoblèm. M ap pran youn anvan Jeff. Non, si se pou sa n ap kanpe cho a. Ok, ann lage, ann lage. Ban m de dat ki make lavi w non men. De dat ki make lavi m. E dat ki make lavi m. Lè m t ap antre Etazini menm. Nan bato ou te antre? Non, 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 m te antre nan avyon, se papa m ki te antre m. Lè m t ap antre Etazini menm, yo, epòk sa m te, fòk mwen te kite peyi a. E lè m antre menm, se kòmsi si m pa t antre nan jou a, e kòmsi m te panse m nan de twa jou m ta pral mouri. Ou konprann? Te hard pou te kite la. Pwoblèm, non, pwoblèm ki t ap rive m, bagay, so, m panse dat sa te make lavi m. Apre sa, tout dat timoun mwen yo fèt, ke yo make lavi m. Ok. Ou konprann? So, pitit mwen fèt nan dat sa yo, chak dat yo espesyal avè m. M toujou gen pwoblèm avè w chak m poze w kesyon. M pa di, m gen pa pwoblèm al odela non. Lè m mande w de, se de m mande w. Non, m pa ka pran de, paske m pa di w. Lè m mande w de, se de dat ki. Ok, m pran de dat, wi. M di w dat m antre isi avèk pitit mwen yo. Pa gen pwoblèm. Ou pa gen yon sèl pitit. M pa gen yon sèl pitit, so sa vle di m pa ka prèske pran youn tou. Pa gen pwoblèm monchè, ki pi gwo desepsyon w pran nan vi w menm? Desepsyon nan vi m. Humm ki desepsyon ankò m pran nan vi m? Monchè m pran yon desepsyon nan vi m yon lè humm Vwazin nan te tape w sou do men ou te ou te Kiyès nan m bay la? Kiyès m panse? Ok premye desepsyon m panse m pran nan vi m, mwen al jwe New York ak Abel And premye fwa Flev tap rap, tap chante. And then lè sa e premye fwa tou m ta pral rap mizik koute kè m. And oubyen Ou se Melodi, m pa raple m. Ou se Melodi, lè m moute stage la, m bliye rap la. Lè m moute stage la menn pou m rap. Men kisa w fè? M tèlman woule lang mwen. M ta fè M son aktè, m woule lang mwen. Moun ap bat bravo, bagay. Ou te ka fè yon lòt vibe. Lè m al tande, e pa vibe, pa gen vibe, fò m rap rap la. So, lè m al tande nan live, lè m al tande, m pa di anyen serye. Pa gen anyen nan sa m ap di a ki gen rapò ak mizik la. Sa vle di sa li menm? Wi, sa m te premye fwa ki yon night club bagay konsa. E ki pi gwo desizyon w pran nan vi w? E pou m kanpe pou kont mwen. Pou m pran kanpe pou kont mwen, kankou e pa pwoblèm m gen ak moun non, m di kèt fò m travay pou due time nan. Paske lontan m te toujou kèt, m te wè, ann di m wè Flev, m wè, m te wè Rabi, m wè Richard, ou konprann, Gracia fò bagay la, m ap kite bagay pa m pou Gracia, ou konprann, so m te toujou anvi satisfè tout moun. Men ki jan de relasyon w devlope avèk yon senatè an fonksyon, Gracia Delva? Ou yon atis tou? Wi men, koneksyon nou genyen men. Koneksyon, relax, cool, ou konprann. Zanmitay, koneksyon fanm. Non, non men nou pa gen koneksyon sa, men senpleman. Ayiti, ou menm ak Gracia pa gen ti koneksyon fanm antre nou la. M konnen yo di m jwe a pa jwe. E m ap tann jwe a la. Yo di m pa jwe. It's okay. Aya. Monchè, men, sou ki kritè menm ou chwazi patnè seksyèl ou yo? Lè m di w, ou konprann? Fanm, ou chwazi antre nan yon chanm avè l, ou al fè bagay, oubyen fanm, ou fè vi w avè l, ou pran met nan ou fè vi w tankou madanm ou. Li ka, li se yon patnè seksyèl li ye tou. Ou konprann? Men yon ti fanm ou chwazi la, se yon patnè seksyèl li ye depi w antre nan relasyon avè l. Fè bagay la antre. Sou ki kritè? Jan m di w la met nan pye a manman. Ou ka jwenn yon moun la, ou fè 3 mwa ap pale avè l, ou pa close avè l. Yon moun ou wè pandan yon jou, 2 jou menn, ou klik avè l, ou gentan alèz avè l, ou konprann nou pale. Se vibe la. Sa vle di vibe la ou chwazi. Vibe nan, ou konprann, epi. Ay sou, pandan sou chimen w la, ou sot nan la, ou kwaze 50 moun, ou jwenn menm vibe la la, vibe sa rive sou ou, ou pran 50. Non, e pa sa m di. M pap janm ka fè sa. Pou m m ap jwenn moun, epi m pa fè sa tou, ou just mande m de madanm oubyen nenpòt moun, mwen di w se vibe la li ye. Si l pa gen vibe la ladan l, l p ap rive sou mwen. Ok. Konbyen tan yon paspò ka fè w nan moman la? Paspò m, bon, e pandan m ap di w sa, m sou dezyèm paspò m, m pa gen paj ankò sou dezyèm nan. Paske m vwayaje anpil. M pa gen paj nan paspò m. M pa gen paj menm. Sa vle di so. Gen mesye, gen de nèg ki pran kous avyon tankou se Dèlma, Kwadèboukè, Kafou, Pòtay. E, bon men, m just renmen vwayaje men. Se menm jan tou, si nou pral Dèlma, se paspò t ap tcheke pou te pou al Petyonvil. Wi. M ta, wi, e m fè vwayaj mwen. M fè ti vwayaj mwen. M gon zanmi m ki di m konsa, chak lè l wè m Miami, li di, ou vin fè gaz? Ou vin fè gaz? M di misye, yeah man, m vin fè gaz, fè ti netwayaj, apre sa pou m vole. Ki dènye fwa ou t ap fè lanmou epi ou gen de twa zanmi w men nan menm chanm nan fè menm bagay la avè w? De twa zanmi w men. E, sa pase lontan. On 2 mwa, on mwa. Non, sa pase lontan, m pa chonje. Joe. Joe pa ban w dat, Joe. Joe pa ban w dat, man. Ou pa vle pou m ba w yon dat ke m pa chonje, sa pase kèk tan. Joe gon pwoblèm, Joe. M ap kanpe cho a. Cho a kanpe. Non men ban m di w, èske w vle m al chache yon dat pou m ba w pou m ba w manti? Gen de bagay Joe, si l fèt yon sèl fwa, li nan lespri w. Men sa fèt plizyè fwa. Wi, li fèt plizyè fwa lontan. Sa gen pa gon dat. Tèlman li fèt, li fèt, li fèt, li fèt. Li fèt, bon, lontan. Men pa mwen raple m. But li fèt. Ok. Nou pa ka bay manti. E ki dènye fwa ou pran sa k pa pou ou? E m pa konn pran sa k pa pou mwen menm. E m pa konn pran sa k pa pou mwen. Bon nèg ki gen. Lè w te piti, yo pa t janm voye w anba tapi a? Mwen pran, lè m te piti pou manman m te konn vann sirèt, m te toujou konn vòlè chiklèt manman m. Ay, w ap ban m manti la? Non, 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 m ap pale an jeneral, m ap pale w lè m te timoun. Lè m mande w, Joe, lè m pale, m ap pale an jeneral, lè m ap pale la. Non, men m di w bagay timoun, lè m te timoun. M te konn pran chiklèt pou manman m, m renmen chiklèt anpil. Paske wè, m sonje gen yon nèg ki di m, nèg la di m, se yon kouzin ki aprann li vòlè. Ok, non, m pa konn vòlè. Pa egzanp, tout sa w pran ki pa pou ou. Wi, men e manman m li ye, so m feel like. Misye di konsa, lè l ap pran kòb nan avèk manman l, li pa rale bon an. Sa vle di li pa ka rale 5 goud, se defwa se 2 goud l rale, 3 goud l rale. Misye di l gon kouzen l, ki di monchè, anvan w pran l, grate a sou kote, fè fè grat grat. Se son 5 goud, 5 goud la gen son, goud la gen son, 2 goud la gen son ba l. M salye Watnè Peyizan sou track sa. Oh, Watnè Peyizan. Anpil talan. Wi, wi, wi. Ki jan daktivite ou fè apre sinema? Mwen gen biznis pa m, man. Mwen gen biznis pa m, m travay ak tèt mwen. Ok. A tèt ou? Wi, m travay ak tèt mwen, so sa vle di biznis pa m, m travay avèk pwòp tèt pa m. Meaning ke biznis ou gen la a, se jis se pou li, ou travay avèk tèt ou, ou antre kòb tèt ou. Non, e sa l ye, m travay pou tèt pa m. Ki diferans ou ka fè pou mwen? Kesyon sa, se yon kesyon, jan m vle pran san w pou reponn mwen. M vle pran tan w. Ou wè, ou gen tout tan w. Ou ka dòmi, ou ka di m, bon, m ap fè yon ti dòmi, m pral reponn ou kesyon an. Ki diferans ou ka fè ant de pèsonaj sa yo? Blondedy, Rutshelle. Rutshelle, Blondedy. E kèk diferans m ta fè oubyen m ka fè? Pa bliye moun sa yo se moun yo ki gen fanatik anpil. Ok? E le pli souvan fanatik medam sa yo kounye a, yo sansib. I mean, menm si w ba yon verite, yo pa dakò l. E Rutshelle se yon moun ki, bon, m konnen l trè byen, nou gen bòn relasyon. Nou te baz anpil. Te close. Anpil. Nou te baz anpil. Rutshelle gen anpil talan, man. Rutshelle gen anpil talan. Se yon fanm ki gen anpil kouraj. E pou w rete nan biznis la kòm Rutshelle. Fò gen nanm. Sa y ap di de li, yo, li gen anpil kouraj. M pa kwè mwen, m pa kwè yon gason te ka kanpe konsa. Talan l, m panse pafwa l fè vye chwa nan chwazi nan relasyon oubyen mal oryante l nan relasyon. Men talan wise, e mizik oubyen stage, bagay sa yo, se pa gen mank ladan. M panse se aplodi pou li pou mwen. Blondedy se yon aktris ki vini, ki gen yon gwo odas lakay li. Li pran Etchema la dènyèman la, li bay anpil moun tap. Ok. Mwen menm m pa renmen lè moun ap joure oubyen ap di entèl pa chant, pa sesi, pa sela, paske ban m di w men, si w ka gen kran w monte yon stage ou fè yon mizik ki mache, ou kenbe avè l ou fè yon lòt li mache, ou kenbe avè l, sa se yon talan, sa se yon respè li ye. Talan yon lòt ka pi wo pase w, men w gen yon estrateji tou pou vann li. Ou konprann? So, mwen menm, Ayisyen toujou la pou yo kritike w moun. Yo, gon pakèt bann moun nan endistri ameriken ki pa gen talan sa yo, men yo milyonè. Ou konprann? Yo milyonè, yo fè mizik, yo fè videyo. Yo toujou ap di Cardi B, men Cardi B pa yon moun ki fò. Si l te konn rap, li te konn rap, se pa nan chèpè l t ap ye. Li vann tèt li yon lòt fason. So li vann tèt li yon lòt fason, li vòlè, e sa jwenn li, epi li lage menm. E Blondedy, pou yon opòtinite k bon pou li, li pran l, epi l lage avè l. E li konn lè pou l chofe biznis lan, li konn lè pou l frèt, li konn lè pou l la, li chak moun sa yo gon jan. Men nan sou pik, nou la se pik l ap pik sèlman la. Wi, li fè bagay pa l. Ki dènye fwa w patnè w pale w mal menn? Ki dènye fwa yon patnè m pale mal? O, m gon nèg menm ki pale mal anpil, lè m vin konnen. M vin byen konnen nou bòn sous. Ou ka pataje l avè nou epi vin fè ti jan biznis la? Non, m pa pral pataje l non, men lè m vin konnen nan nivo l ap pale mal la, m just kwè moun sa pa ka zanmi m ankò. Ou konprann? Kanpe relasyon avè l? Wi. Men defwa ou konn di lè de moun zanmi konn gen, defwa konn gen ti bouch pa gou. Non, gen toujou gen pale anpil ant yon zanmi ak yon lòt zanmi, sa ok. Men pou yon nèg chak jou ap pale w mal, sa pa zanmi. Ou konprann? M ka gen yon feblès lakay mwen, ou di m sa nan figi m. Men rele 10 lòt moun ap di de bagay pafwa k pa sa tou, sa e pale mal. Ou wè m ri menn. Joe! Yes, Joe time. L'homme. Yeah, all the time. Joe, Yeah. Sa m poze yon kesyon. E, defwa mwen kesyon, defwa m konn refòmile yo ankò. Defwa si m pa ta jwenn sa m bezwen. E defwa si m konn verite a, defwa m konn pa konn verite a tou, m konn tande yon rimè, e mwen m pede konn si m konn vrè sans bagay la. Avèk ki de atis nan game nan ou fè yon kreye deja? Oh! Avèk ou envite w, yo envite w, ki de atis nan game nan oubyen ban m de atis ou fè krèy avè yo deja nan fòm de. Monchè, Se fasil. M fè yon krèy deja, m pa ka bay manti. Ok? M fè yon krèy deja, but brother man tèlman fache lè m leve nan dòmi, m wè men nan dòmi l te ye, but m panse se yon mache klè. M panse se yon mache klè, yo m sezi men. But m te vle fè l men e dòmi, so m pa ko fè l. Kiyès ou te wè ladann nan dòmi lan? Mwen te wè kèk men mwen te wè 3 4. Ban m de nèg ou konnen m konnen. De moun ou konnen m konnen epi piblik la ap konnen yo. M te wè Jeff, m te wè Colt Letan, m te wè Papi G. But m pa tan men bon m sou kabonn nan mon kòm so hey. Joe, ou si sa, ou si sa se yon rèv Joe? Oh ah ou poze m yon kesyon m reponn ou menm. M ta vle l, but se yon rèv li ye. Joe gade, si m poze w yon kesyon, m di w ban m 2 atis nan game nan ou konn fè krèy avè yo. Ou ban m Papi G, ou ban m Kòk, ou ban m Jeff 3. Aprè ou vin di nan rèv. E pa aprè non m di w, m fè l vre men se nan rèv. Se verite w pale, bon m se nou pale la pi la verite a. Non, ou pa ka poze m yon kesyon pou m pa ba verite. Dayè m fèk di w la m ta renmen fè l. Mezanmi, nenpòt moun k ap gade show a la. Jeff gen fanatik. Papi G gen fanatik. Kòk la gen fanatik. Joe ta gen fanatik. E vin di Joe gen fanatik. Si yon moun konn verite a. Lage. Si yon moun, banm di sa map di a, si yon moun konnen Joe Time, ou konnen m fè yon jan de bagay konsa, ou te mèt di l anba show a. Ok, nenpòt kote, ou te mèt di l. Mwen menm, mwen di mwen fè l krèy, but, se nan yon rèv. Lè m pantan. Lè w al Ayiti, nan ki otèl ou desann? Monchè lontan m te konn desann Marriott. E kounya? Kounya ou konn anba yon ti jan dezòd. Mwen Kina oubyen Rancho. M panse otèl sa yo ki. Si w ta leve yon maten, epi tout, se pa bagay ki ka fèt fasil. E defwa sa ta gon, m pa konn kijan sa ta ka fèt, men mete nan sou ke sa fèt. Ke yon bagay ke w pral viv. Epi, gen lè pou m ta kanpe, men. Bagay la cho, men. M ta tande. Epi, ou tande bon maten, ou tande yo di w konsa, yo pral, ou tande yo di w, tout chanm otèl Marriott yo, otèl Island yo, men ki nan yo, tout te gen kamera anndan yo. Yo pral difize tout pou tout moun wè sa yon seri de nèg ap regle lè yo rantre Ayiti. Kòman w t ap santi w menm? Tèt frèt, paske m pa konn gen anyen dwòl. Ou pa konn mache ni nan kay la tou? Ok, mwen menm, m pa yon moun ki mache toutouni. San pwoblèm. Lakay mwen, san mayo, wi. But, m toujou gon slip sou mwen. M pa janm vle yon bout chòt, m pa janm vle pou m, non, m nu. Joe gade byen Joe. Ase m bon sexy boy. Ok, m pa madara, brother. M pa Jeff, tankou mwen a pa bidini, m pa ka nan ap bagay. Non, madara nèg serye. Non, m pa pale, m pa pale, non, m pa pale w de rete nu lakay ou oubyen nenpòt kote. Non, madara konn rete nu, ou konnen madara nu deja? Non, mwen di w gen nèg ki sexy, yo ka ouvè kò yo. Men imajine mwen avè w, nou pa ka ret sexy, gad gwosè vant nou. Joe, ki dènye fwa w ap ban m manti la? Ki dènye fwa? Oubyen konbyen manti w ban m la a? E, m pa ko non menn, m pa ko, non, m pa ko ba w manti. Ou poko ban m manti. Men talè a m te di w ke ou si ke w ban m manti talè a. Lè m di w sa, ou pa konn pran afè moun nan. Non, men pa manti sa ye. M pa sot pase m pa timoun menn. Kounye a, lè w ranje kesyon epi m di w, yeah. Joe, ban m 2 atis pou ane 2020 an. Ou konnen ki soti yon mizik li tou gòl, e ban m 2 atis ankò pou ane 2020 sa a. Ou konnen soti yon mizik ki tou choute deyò. Sa vle di, touch, kònè. E m panse K-Dilak se youn nan yo ki. Ki choute deyò oubyen gòl? Non, gòl. Ah. Gòl. Yon bon gou. K-Dilak se youn nan atis ki fè de gòl 2020 an. Roody Roodboy fè gòl ak Mimi Miaw. Ok. E pa Mimi Miaw non. E mizik avèk ti dam nan. Danola? Non. Dani Desca. A Dani Desca. Ah, bèl bagay. M panse sa se yon bon gòl yo. Wi, sa e bon gòl. Enben, e moun ki fè kònè yo? E kiyès ki fè yon fly, ki fè fly kònè? Bon, Joe, Joe pale, Joe. Non, Joe, ou nan endistri a lontan, Joe. Mwen m tande. Pou pale relasyon moun nan yon seri atis, ou pè pale yo, se non? Non, pa sa. M ap panse men, mizik anpil. E James fè fly. Ak ki mizik? Avèk, bon, mizik sa genlè 2021 soti. Non, non, m ap pran 2020. Retire, si nan 2020, ou tou retire l. Ban m 2020, Joe. E Franco Love avèk mizik li fè avèk. Franco, oh, Franco Love. Franco Love. Mizik li fè ki rele avèk ti dam nan, m panse m ta tann plis. Sa w anvi? Sa w anvi. M ta tann plis nan mezanmi an. E m ta tann plis nan men. Kiyès ki fè fly ankò? M panse Chichi avèk Wanito fè yon semi fly tou. Non, m pale de fly, pa semi, Joe. Wi, yo fè fly, yo fè. Li pa, men misye pa hit, li pa bagay, li plis fly. Kòman w imajine tèt ou nan 10 an ankò menm? E mwen gen plis ke sa m gen la. E mwen pwòch labank lan. Ok. M gen plis. E rèv mwen se pou m gen plizyè apatman, plizyè bagay. Ok. M panse pou m gen yo epi pou timoun mwen menm alèz. Pou m kontinye vwayaje san kè sote. Ok. Ki jan de akò ou gen avè yon seri de atis ke w ap jwe avè? Paske m konn ou jwe avè anpil atis. Pa egzanp, m konn jwe nan anpil videyo. Se yon de kontra k siyen. Se lajan k ap fèt. E pou nèg feyton yo? Kòman sa ye? E nèg feyton yo, e kiyès? Jeff. E m te gen yon kontra avèk Jeff, nan Jeff voye madanm li pou rezidans, ban m tout dosye a, rès kòb mwen ou pa ko ban mwen Jeff. Nou klè, rès kòb la fò ban m. Pot lajan vini. Yeah, fò bay li. Ou konprann, kontra siyen, m pa ka di w nan leta, men fò bay rès kòb la Jeff. Kòk leta, e nou siyen de bagay, men menm ak kòk leta m tèlman gen relasyon, nou pa konte kòb 10 dola sa fèt, 20 dola sa fèt, nou just, ou konprann, nou vin gen relasyon sa. Kòm gran frè l, so nou pa bay kontra n te fè, nou pa janm pale de sa ankò de kontra. So sa vle di, lè kòb la fèt, li voye screenshot la ban mwen, li ka gen pwoblèm la li menm, li di Joe, ou konprann? So, mwen avèk Anabelle, nou te fè yon bèl eksperyans. Se sou paj li, nou te fè l. Lè tout bagay, Anabelle montre m kòb ki fèt, nou separe kòb la epi tou. CJ Etazini, misye se baz mwen, nou pa fè deal lajan. Nou fè deal yo. E love k ap bay? Li love men yo, depi kòb fèt, Joe gen kòb. Ou konprann sa m di w la, m pa di l, hey, m ap jwe tèl bagay pou 20 dola oubyen 100 dola oubyen 1000 dola. But, m konprann, li montre m si mwa bon, li jere tèlman, tèlman, tèlman. Ou konprann? So gen de moun yo pa ka al fè dirèkteman biznis avè l. Menm jan yon djaz, ou gen moun ou vann djaz la 10 000, ou gen moun ou vann li 3000, gen vann 5000. Ou konprann? Yeah. Ok, ok, ok. Nan lis fanm m pral site la yo. Nan lis fanm. W ap bwè dlo? Non, m pa bwè. Ou ka pran bokou wi. M santi w cho Joe. Vin Tech TV show se yon show. M santi w cho anndan la. Non, bèl show, bèl show, bèl show, bèl limyè, m byen fre, m byen bèl. M pral ba w 4 fanm. Ou pa di m kiyès ladan yo. Ey Joe, gad kamera lè w ap pale. Ou pa di m kiyès ladan yo ou frape deja. Ou fè bagay avè deja. M sonje gen yon moun, m poze l yon kesyon, li di m konsa, m di li entèl, li di m, m di li entèl, li di m non. M di li entèl, li di oh non! Sa sa moun sa vle di w? Kankou. Lè moun nan di w non, epi apre w di l entèl, oh non! Non men. Apre w di l entèl, l di w non. Non. Sa sa vle di Joe? Oh non ka mennen nèg la t ap koze avè l oubyen fi a t ap pale avè l. Je ne sais, Joe, moun ou fè bagay avè l Joe. Ou la? Tracy, sa k te chante a Izolan. Pa kiyès? Tracy. Wi, Tracy, Tracy, Tracy. Tracy, Tracy. Wi. Majik. Wi, m konn Tracy. Pa di m konn Tracy, sa m di w. Non, e kesyon m ap tann. Non, m pral ba w 4 moun, chak moun ou site w ap di m wi m te fè ou wi m pa fè. Oh, ok, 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 sorry, sorry, sorry. Tracy. Sè m, baz mwen, zanmi m. Se pa sa m di w. M di w non, nou pa fè. Di m, kamera di m sè m baz mwen. Ok, non. Anabelle Joe. Non. Julie Joe. Non. Ou te di m sa zanmi w anpil. M pase la, Rutshelle. Oh, a baz mwen, baz. Ah non Joe, pa di oh non. Joe, ou fè menm bagay la. Non, men di baz mwen non. Lè m te di konsa moun nan, entèl, mwen di m non. E entèl, oh non, entèl non, entèl, oh non. Se pa se menm bagay ou menm la. Non. Ok, 4 moun sa yo, 4 non. Bon, m pa ka, ban m di w. Joe, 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 ok. Se kòmsi ou, Joe se kòmsi nèg ki pi fidèl sou latè a la. Non, m pa fidèl, men nou poze m yon kesyon ki pa verite m just di w non. Joe, èske ou ka rele madanm ou nan telefòn kounya la? Ok, li fè, yo li fè inè l ap dòmi. Ou envite m nan show, li fè inè l ap dòmi. Joe, se madanm ou. Li fè inè l ap dòmi. Èske ou ka rele madanm ou Joe? M pral deranje l, yeah, m ka rele madanm mwen, men l fè inè l ap dòmi. Nèg ba mwen di w, cheri, se Joe, m nan show la. Voye voice? Non Joe. Mwen met sou speaker pou m konnen se madanm ou Joe ou ka pote kont kou. Oh oh. Joe. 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 Emma. Joe. Ki rapò w devlope avèk madanm Briggs? Oh, madanm Briggs men, se baz pa m. Se ti baz ou? Wi, baz pa m. Gaby Show, bon bagay. Rèd, rèd, rèd. Tande, m tande yo di ki te avèk Briggs. M pa kwè. Wi, m tande sa, men m pa konnen men, m pa ko pale avèl de sa. Yo, si se sa men pale, ou konprann, nou pa ka kraze relasyon an. Sa dire, sa fè lontan. Lontan depi sa, wi. Men ki sa k te motive w, Joe, pou antre nan domèn sinematografik la? Sa ki enfliyanse w menm? Nan sinema? Non, m nan sinema lontan. M nan sinema lontan depi lè m te Okay, m ap jwe pyès teyat, men m te tèlman te gen chay gabèl la sou do m, epi nan Klichat tou m te plis yon moun k ap pwodui moun ke m pwodui tèt mwen. Ou konprann? So, lè m vin, e kòmsi yon moun k ap fè yon bagay la epi m ap di sa pou fè epi mwen m ka fè l, m vin ap di, you know what, ban m fè yon break avèk ede moun, ban m ba Joe time nan tan pa l la. Ou konprann? Ban m fè Joe time nan kè pa m kontan. Gabèl se djaz ou. Pa m, toutan. Ou se youn nan manm fondatè yo. sa ke m aprann. Yes. Men ki nan moman an, ki jan de relasyon ou devlope ak djaz la? Menm relasyon. Nan ki pozisyon ou ye, ok. Nan ki pozisyon ou ye Gabèl nan game nan nan moman an la? E Gabèl pa nan pozisyon m vle a. Sa ki sa? E nan pozisyon m vle a, Gabèl pa ladan. E but yo se yon djaz ki fè bèl mizik. E yo gen de bèl chantè, twa bèl chantè, Pachou, Kataflev. Yo gen Bob Dolo, yo gen yon bèl, bèl djaz. Men mwen menm m pa satisfè. Pou goumen m goumen, m panse Gabèl te ka pi wo, byen pi bèl, men w konnen. Ki jan de enfliyans lajan ka gen sou ou? Kòman? Ki jan de enfliyans lajan, lajan, paske yo toujou di lajan ki fè enfliyans sou yon seri de moun. Ki jan de enfliyans lajan ka gen sou ou? Kisa lajan ka fè w fè ki mal oubyen ki byen? E lajan pa m, se lajan tout moun. Depi yon moun close avè m, li konn sa. E m toujou bezwen zanmi bò kote m. Depi m gen sa la, se vibe, se trip, se plezi. So sa vle di lajan p ap janm chanje m. Ou konprann? Dayè moun konn wè m yo di m kèt Joe, m pa t panse w te tèl bagay, m panse w te dis. Paske 100 dola, ke se 100 dola m, 200 dola, 200 dola, m ap enjoy li. Ou konprann? So sa vle di ou gen 1000 dola, m gen 100 dola, m ap byen fete avèk 100 dola m nan ke I don't care pou 1000 dola pa w la. So li pa chanje m vrèman. Se sa m renmen, m ap abiye. Ou depanse. Wi, m ap fè ti abiman. Nan lis pòz ou pa site la yo, nan lis pòz, Joe, nan lis pòz, m byen di, pa woule m de bò, Joe. Talè m sot pran la pa woule m de bò, la pa woule m de bò, Joe. M pral ba w kèlke pòz, Joe. E w ap di m kiyès ou renmen fè, e kiyès ou fè chak jou, kiyès ou renmen ba yon seri de moun. Madanm ou, sa mennaj ou, m se pa m pa konn kiyès. M dwe rele madanm ou pa rele l. Inè. Joe, elikoptè. Madan Joe, w ap tande Joe? Se pa konn pòz sa a. Elikoptè. Elikoptè se yon pòz m panse. Non Joe, pa fè m sa. Sa w mande m? Kisa w vle m reponn? W ap di m si w renmen fè l, si w pa renmen fè l. Elikoptè. Wi, m renmen fè elikoptè. Zandolit. E sa ki zandolit la? Joe. Zandolit Joe. Mande papi di l ap di w sa, l ap di w sa. Ok, bon mwen m pa konn sa zandolit la. Ok, ban m konprann tout kesyon yo anvan w poze yo. Tout pòz ki ka fè yon fanm satisfè, Joe ap bay li. Paske mwen m vle, e kòman yo konn di sa ankò? Joe, panch bourèt. E wi, panch bourèt la, wi, w ap pran l. Li madanm ou panch bourèt. Brr. Sa va. Sizo, Joe. Oh, kaw kaw. 69. E 69, wi, men gon bagay m renmen anpil. M fè l raman. Pran nòt, prenez note. Back shot, Joe. Brr tap. Joe, si w ta malad, m ap met telefòn mwen la. Si w ta malad, epi yo di pou sove. Tande byen, Joe. Gad kamera, pou sove. Se masisi pou fè. Oh! Atansyon Joe! Atansyon! Yo di, w ap chwazi 2 moun Joe. Nan moun sa yo, pou pran youn. Pou sove. Kòk letan, Papi G. Hey, vin di aksyon fòkè anpil. Non, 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 non. Non, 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 mete linèt mwen. Misye twò dirèk. Ok, e si m ta malad, m pral mouri. Yo ta fè masisi. Fò m ta fè masisi avèk youn nan nèg sa yo. Gen moun ki di se yon spò li ye, gen nèg ki. Ok, mwen menm m ka. Yo kache peche yo, se yon spò. Ban m pale pou tèt mwen. Nenpòt jan m ap mouri. Kit m fè masisi a m ap mouri, kit m pa fè l m ap mouri, m p ap fè l. Non, yo di w ap sove. Non, ou genlè pa tande. Paske mwen menm. Joe se youn ou chwazi. Fòk ka tande m. Regrè ap tiye m. Joe m pa di w masisi. Kèt. Joe m pa di w masisi. Tande sa m di w la. M pa gen pwoblèm pou m fè l, men depi m fè l m ap mouri. So sa vle di m ta pito mouri san m pa fè l. Te m di w, yo di pou w viv. Se mawon masisi pou fè. E ou gen 2 moun yo mete devan w, ou gen kòk letan, e pa jodi w chwazi youn. M pa di w, m pa di w pa fè masisi. Èske w tande sa m di w? Son, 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 son. Èske w tande sa m di w la? M tande sa w di. Mwen di w, depi m fè l, regrè ap touye m. Djo, ki lè ki fè w bat laponyèt? M pa janm bat laponyèt. Djo, ki lè ki fè w bat laponyèt? Mwen pa ko janm bat laponyèt. Djo, li moun de wi, Djo. Non, kèt men, pwoblèm yo, wè kesyon sa, m pa janm vle reponn li. Mwen bat laponyèt, m pa janm voye, so sa vle di m pa fè sa. Sa vle di se kon bagay, mwen kwè wè mwen. A donk bat laponyèt, Non. ou pa janm voye. Tande. E gason m ye, m toujou tande zanmi m fè l. M gen zanmi ki pwofesyonèl. Kankou w wè Flev, li fè kou lekòl laponyèt. Non, sa a yo di misye. Ok? M tande tèlman zanmi m ap pale de laponyèt, m toujou ap fè l, li pa janm voye. Epi poutan w pa fè Flev bon ti kou. Non, kèk, se kòmsi nan mayon pa ye. Li pa janm voye ladan, epi m dja. Men gon nèg ki menm li, Flev kon menm nan do madanm li. Wi, l ap jere. L ap ba w kap. L ap ba w bras. Demal Production. Ki moun ou ye? Se yon ribrik kote moun ki sou plato avè m nan. Mwen gen zanmi ki sou plato avè m nan. Nèg sot pale avè m nan. Ki pral di kiyès li ye. Lè m rele l ki moun ou ye? Li pa pale de tèt li. Kisa l fè pou moun li ye jodi a? Kisa l reprezante nan espas kote l ap viv jodi a? Se tout sa li gen pou pale. Siksè nan lavi l. Echèk nan lavi l. Se sa l gen pou rakonte. Jotime. Sa bèl. M ajoute l wi. Bon, ou ka ajoute l. Li pa mal? Non, li pa mal. Ki moun ou ye? Bon, e, moun mwen ye, mwen se Joseph Ulysse, alyas Joe Time Label. Se sa vle di gen moun, bon, moun yo panse. Se siyati an ou ajoute. Men li pa paspò non, la, kat idantite non. M se nèg Okay, natif natal, m fèt nan vil la. E mwen se yon Ayisyen ke mwen peyi l. Mwen kite Ayiti, mwen rantre New York. Mwen fè yon pakèt tan New York, m te nan, avan tou m te nan gwoup rap avèk Black Fanfan. M panse tout moun konn Black Fanfan, Shake your boom boom. Shake your boom boom. Mwen te nan gwoup ansanm, Eternity Guys, nou fè mizik, nou chanpyon la Pòtoprens. Apre sa Thierry fèt, Réal Adolphe, e Jeffrey, yon ekip bann jèn ki gen talan yo, yo konnen, yo koni tou nan vil la. Antre New York, vin antre nan yon gwoup konpa New York, rap konpa. And apre sa de New York mwen ale Miami. Donk pandan m New York, Manny G, e te avèk yon kouzin mwen, misye. Sa k sot fè mizik avèk Misye envite m nan Gabèl, misye di yo nan nou pral fè yon djaz la, m ta renmen w ede m pwomote djaz la New York. And lè sa djaz la poko sòti. And lè m rive Miami, m move nan epòk la m move. Epi nou fè grann premyè djaz. Epi depi lè sa m nan Gabèl mwen se youn nan m pa konnen. Pa dèyè djaz la. Non pa ban dèyè, nan motè Gabèl. Sa vle di ou konnen gen volan, gen kawoutchou, m te youn nan zo kòt k ap fè djaz la mache. Anpil kontak se mwen. E apre sa, mwen vin antre nan Klechat. E vin avèk yon ekip bann bagay nouvote, mete Klechat kote li ye a. Sa vle di, m se youn nan moun ki gen men l tranpe tout sa Klechat fè dènye tan yo la. Pote pozitif. Epi gen anpil atis tou, Flev se mwen, ide Flev la se mwen ki vin avèl paske Flev pat la. Se te Manny G, Ti Linèt ki te la, so Flev pat la. So, yon ekip atis man, m travay avè yon ekip moun. Anpil ladan yo m bliye non yo, yo konnen yo. M travay avè yo, ba yo atis pou yo fè kolabo, ba yo studio. It's ok. It's ok, gras a baz pa m, Franco Love, baz pa m. Chak moun yo m ede yo yon fason pa m, ou konprann? Siksè Jòf, yo, e pa mwen ki ekri mizik la, e pa mwen ki chante l, men siksè Jòf video wise. Bon, Franco Love di l nan pi lwen ke zye. Pi lwen ke zye, Show Rigolo a, m se youn nan moun ki bay. Ann di 40 pousan enfo ladan. A di tout enfo yo Rigolo ap pase se. Non, mwen di 40 pousan, m pa di 40 pousan. Anpil atis tou bay, m bay anpil atis. E mwen bay Fleo Katalòg, Jeff Oka, Franco Love, yon pakèt atis. E sa vle di mwen kontribye nan etchemay la. Sa vle di m gen menm tranpe nan etchemay la. So, ou gon men liye. Wi. De pozitif. Show sa n ap gade a, Gade, men m tranpe ladan. Jisko fon. Depi nan kòmansman an. Depi nan kòmansman. Depi nan kòmansman, depi nan ide a. Depi nan ide. So, sa vle di, m la, m toujou la pou m ankouraje sa k pozitif yo. E now mwen kanpe avèk mesye komedyen yo. Ti mesye komedyen yo, m vle yo pran yon lòt direksyon, m vle nou menm k ap gade la bay la komedi yon lòt rega. Paske se yo k fè nou ri, sitou epòk kowona a, men nou manke ba yo respè. Se yo k fè nou kontan, griyen dan nou, nou konsome feyton yo. Bon, m panse nou manke domine yo, nou manke montre yo apresyasyon yo ke lanmou nou gen pou yo. Menm jan si w ap bay Gazzman love, Medjy Flav kòm yon chantè, men nèg sa yo fè prèske menm travay la, ou konprann, e menm animatè yo bezwen respè tou, gade lè l ye n ap shoot yon show pou edite l, manke love, so mwen menm m vle sa, m vle moun ki merite respè a jwenn li, Bay respè sa. Paske li travay pou w kanpe sou yon plato ap Yo ap act li pa fasil. Gen Mada. Oh Mada se L'infatigable. Mada se l'infatigable, misye se tèt pansan lan. Yo talan, mwen toujou di kòk sa talan Mada avèw son lòt bagay men. M panse nou konn sa nap fè a. So wi Etchema la men anpil bagay men m pa sonje yo men modèl m bay Ayiti, atis m fè fè mizik avèk lòt atis ki pa vle menm pale avè yo. Ou konprann, gen sa gen sa m fè. Sa vle di, nenpòt moun non moun ta, yo di Joe, ta yon moun ta di, ah, mwen kiyès? Mwen kiyès? Se tout sa yo, se tout detay sa yo ki kontribye a Joe Time. A Joe Time nan, ou konprann, chak moun konnen m yon jan tou. Ok. E m lè m nan lari a, m vin confuse. Gen moun k ap ban m love la pou Gabèl, gen moun ki di oh ou nan feyton, gen moun ki di oh ou konn ou konn rap nan kanaval, so m se yon nèg ki gen plizyè chapo, epi kòm se bagay pozitif m ap fè, so yo renmen m pou sa, kòm m pa ka M ap prezante w m pa kiyès m ta chwazi, se komedyen an, se chantè a, se ekriven an. Bon nan moman an nou kanpe avèk komedi a paske nou panse li rantab pou nou, nou panse li pi popilè, li pi rapid, so lè n rive yon kote plis moun pale de sa. Ou konprann? Malgre anpil moun ap di m, yo sa va Gabèl, m pa wè w ankò. Yo m toujou la men, but m ap just fè yon lòt bagay, lè lè a rive m ap tounen. M still Gabèl. Joe Time Gabèl. It's ok. It's ok. Delma Production, Anvlòp. Anvlòp se yon ribrik kote mwen menm m prepare. Madara ladan l, avèk ekip lòt moun ki tou bay ide yo. M sonje yon lè, lè m vin ak ide anvlòp la, e gen yon bagay m konn fè anndan anvlòp la, de im nasyonal m konn ap fè. Gen moun konn di, Emma, Manno, im nasyonal la, m jwenn li twòp. Men, gon bagay ou pa konnen. Im nasyonal yon peyi se fòs. Se sa ke n genyen. Si n pa renmen peyi a, si n pa konn im nan, kòman w pral renmen peyi a? Nan moman, ou wè peyi kote m ap viv nan moman, m ap viv Santo Domingo, yo egzije nan yon lwa, fò timoun nan, pou l pase bakaloreya l, fò l ka chante im nasyonal la. Kounye a n ap pale la. Si l pa ka chante, li p ap gen bakaloreya nan men l, menm ke l te pase egzamen. Gwo deklarasyon. M jwe lè m vin a ide sa, e kounya m ap wè fòs ide sa m vin avè l. Paske plizyè atis m bay li. Se pa konnen pa pa konnen non. Defwa konn jis sote. Oh Emma, katriyèm kouplè a, woo kyèt m kriye wi man. Oh my God! Se pa fòt yo. Paske defa pa gen nèg ki konn kisa yo jwenn. Yo di a Joe sou plato a. Se vre m gentan dekri Joe sa pa jwenn anndan anvlòp la. Men m te ti aske m di paske Im nasyonal la fò n konnen l paske fò n chante l. Fò n di sa l ye. Men ke m gentan dekri anvlòp la san m poko bay anvlòp la. M mande piblik la anpil eskiz pou sa, m pa janm dekri anvlòp la. Men, lè m ap tande jounal maten an, pou m tande ke sa ki dekrè ke yo pran pou elèv lekòl, fò ke li chante im nasyonal la pou yo ba l diplòm nan. M di kèt, travay ke m ap fè a. E m di èske se pa m nan ke yo tande ki ta m ap fè a? Ke yo rekopye l, yo fè pa yo paske dèfwa gen anpil lòt nasyon ki jis tande y ap rekopye. Ou menm Ayisyen jis ap fè bak. Mwen m di se aske ap fè bak e peyi a m renmen l, franchman. Pou m santi m alèz fò m nan peyi m. Men domaj m pa ka la. Ok? Domaj! Se byen domaj. Im nasyonal la, Yo te kreye l. Nou yon sèl peyi, yon sèl drapo, yon sèl nasyon, yon sèl pèp. Malgre yo divize l. Se pou n renmen youn lòt. W ap pran kou l, Joe? Wi, m ap pran, m ap pran. Joe, anvlòp sa a se pou ou. W ap ouvè l, w ap pran sa k anndan l lan, w ap li l, epi w ap di m, w ap li l a wot vwa. Oh, ah. Kijan m ba ou l? Voye l konsa? Oubyen file l konsa? Pral file l. E, se la m konprann nan. Pa lajan. Pa lajan, se yon papye. Poukisa nèg ouvè silans lè An di la, an di la, ok. Non Jojo, w ap fin, w ap fin li l epi w ap di sa w ap di m nan. Ok. W ap fin li l dabò w di sa w ap di m nan. Se pou sa nou oblije tou fè silans lè. Resite pou nou, pou piblik Vin Dirèk TV Show, senkyèm kouplè im nasyonal peyi nou. Peyi nou. Peyi Dayiti. M pa vle ban nou manti, m pa konnen l. Si nou ban nou poul la, m ap rabache l, but m pa konnen l. Im nasyonal la pa bay di pou li bay vle bagay la. Sa ye a? I don't know. E li? Ok, kounye a bay senkyèm nan. Non, ah, ok, tande. Atan, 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 atan. On timoun dezòd m te ye, m toujou an reta. Sa m sa m di, m toujou an reta. Joe, èske ou te fè lekòl nasyonal ou te fè lekòl piblik? Tande. Lekòl piblik nasyonal, oubyen ou te fè lekòl prive? Kisa ou te fè? Kisa ou te fè? M fè toulède. Mwen m fè toulède tou. Gen de lekòl, chak jou yo ba w sèl kouplè a. Ok. Di m ki kouplè pou m ba w chak jou. On sèl kouplè w chante chak jou nan bouch ou. Frè m. Pandan, pandan. Pour les ancêtres, marchons unis, marchons unis. M pa konnen. Point de traître, tu sors, soyons seul maître. Marchons unis, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Marchons, marchons, marchons unis. I don't know, m pa konn ki kouplè li ye. But m te konn sa. Ou pa vin pran m nan pyèj sa. Wi. Mwen menm, se yon fyète pou mwen, lè m poze yon moun yon kesyon, sitou nan etan sa lè w chante l ban mwen. Di m pati w konnen an. Ok? Di m ni. Ou ka pa konnen, di m epa m pa konnen. Manno Lebo m pa konnen. So men m konnen. Se pa fòt ou. Èske m konnen? Piblik la di w konnen Joe. Yeah, yo, te m di w byen. On moun ka di, ou bay Joe senkyèm kouplè a, sa k pi fasil la. M pa fè l nan yon objektif pou m kole yon moun. M fè l nan objektif pou moun nan resite kouplè a. Pou moun nan resite im nasyonal peyi a. Paske se kwa, se m la, ladan l, nou resite l chak jou. Se vre, lendi, kouplè 1, madi, kouplè 2, mèkredi, kouplè 3, jedi, kouplè 4. Anpil lekòl pa fè l. Gen anpil lekòl yo jis ba w senkyèm kouplè a w chante l. Mwen fè de lekòl, lekòl prive, lendi m gon kouplè, madi m gon kouplè. M al lòt lekòl, chak jou m gon sèl kouplè. M pa gen pwoblèm menm la. Ou t alèz? Non, la m alèz. Nan te la, m al monte drapo, paske m gon sèl kouplè. M pa gen senk kouplè m pa konn. Chak, defwa m konn pran ti jan Ayiti a, de lendi a rive m pran ti jan Ayiti a, m li kouplè anvan, sa di, yo konn yo konn di, entèl entèl, drapo. E yo, si w pa t konn kouplè a, w ajenouye. Ebyen, m ta konseye nou, paran yo, direktè lekòl yo, tout moun, kouplè a, aprann li. Pou mwen atis k ap sou plato a, aprann li. Paske se li n genyen. Lè di a yon sèl peyi, yon sèl drapo, yon sèl pèp. Vin Dirèk TV Show, li se mwen, li se ou, li se Joe Time. Ki la depi nan moman fondatè show sa. Ka pase men men pa janm nou pa janm gen chans pran nan show a. Men lè jou a vini nap pran kanmenm. Apa jodi a la e son sèl fason ou ka sipòte show sa. Ekri nou nan 8 49 651 40 12 oswa al sou YouTube la ou follow Vin TV Show, sou Instagram nan ou follow nou, sou Facebook la ou follow nou, gade l, pataje l, di yon zanmi w sa paske show sa lap grandi. Piti piti. Lap rive paske nou gen zanmi nou tout ekip la dèyè. Tout moun nèt. Djo pa pran dènye mo pou piblik la. Bon dènye mo m genyen e map mande nou kap gade la rele yon zanmi w yon fanmiy ou e ede show sa paske wap konn plis Nou gen yon pakèt bon atis m panse ki gen pou l pase la. But si ou pa share, kòmante, pataje, ban nou ide w, sa n te renmen, sa n pa renmen, pou show a vin pi bèl, ou konprann? Tcheke Instagram show a, tcheke YouTube, Facebook show a. M panse e show a gen pou l vin pi bèl, li gen pou l vin pi laj, w ap jwenn plis atis toujou. E lè sa a show a ap gen tan nan men l, lajan nan men l pou l vwayaje, pou l al jwenn atis sou tout kote, pou l fè show a. E, yon bagay m toujou poze alafen. Si m ta parèt lakay ou, nan pòt lakay ou, m frape pòt kay Joe, ou sou fenèt li, kamera m branche. Madanm nan gentan branche kamera l, m di Joe, m vin nan sòt nan pou show a wi. Tou kanpe. M pa t bay jan w ye a la, e poutèt ou m ap pran w la epi ou bay m konsa. Sa w t ap fè l? Sa m t ap fè l? M t ap di chwazi DirecTV Show, se li ki pote bon enfòmasyon, bon jan distraksyon, pou pa fè vye aksyon, paske l pa ta janm renmen w tonbe nan diskisyon. Pow! Show a se yon sèl jan w ka sipòte l. Ekri nou, oswa al sou paj nou follow nou, kite kesyon pou nou, n ap reponn ou. Di sa w vle, sa w pa renmen, sa w merite chanje. Pwochen atis la, w ap renmen l. Joe, se yon plezi brother. Se yon plezi man. Mèsi. Si m pa ba w manti, n a demanti m.